Te m di w yon bagay. Gon dam ki vin pran pwen. Li soti Pòtoprens. Lè l vin pran pwen an, li te kòmanse yon boutik. Epi boutik li ap mache, li konn mache kay bòkò. Epi li vin santi boutik la pa kont, se yon magazen l bezwen. Li te gen yon ti patnè ki te, se li ki te bòs misye. Ale di misye, tenis li, se manzè, mayo l, se manzè, manje bwè l, se manzè. Ale di se manzè ki te bòs misye. Ale di, si nou vle di an kreyòl, l ap di yon gason visye. Epi sa w konnen k pase? Dam nan vin gon pwoblèm k ap pote l. Dam nan vin gen lòt zanmi l bi avè l ki enfliyanse l. Yo menm, yo al nan dyab ki te gen ti bagay ratè, yo vin gen magazen. Kounye a manzè pa gen lòt bagay ki enterese l, se pou li gen magazen menm jan avèk tout lòt zanmi yo. Ki moun li te deside vann? Li fè yon premye vwayaj, li vin lakay mwen, li vin fè kondisyon, li di si l ap vann yon jèn gason, èske gen dyab ki pou achte l? M di wi. Alèz. Epi rapidman, li di m pa gen pwoblèm, li ta renmen wè dyab la. Bò lakay mwen, gen yon lye yo rele Basen Zim. Ka gen moun la k konn tande pale de Basen Zim, etan Ench. Basen Zim nan se yon gwòt kote nou gen dyab k ap viv anndan l menm. Lè m di w, lè w parèt y ap pale w de dyab, gen moun k ap pale w de yon bagay li pa konnen. Men lè w rive Basen Zim, w ap wè kay dyab la nan yon gwo wòch, an gwòt. W ap wè sèt basen, w ap wè yon dlo k ap sot anlè tonbe anba. Sou tèt gwòt la kote manman dyab la rete a, gon gwo nich gato myèl k ap lage siwo tonbe anba. Pafwa w konn parèt devan gwòt la, ou wè yon krab avèk de zanno nan zòrèy li epi sigarèt li nan bouch li. Bay bay vizib, Basen Zim. Kounye a, m di manzè, si w vle, m ap mennen w Basen Zim, m ay fè w vann misye. M ap mennen w fè yon kontra ak dyab la, men sèlman a kondisyon, e dyab la ap kòmanse ba w kòb pou travay, dat l ap bezwen misye a, w ap bay misye, m pa konn ki pawòl ou pral itilize pou ba misye, epi w ap mennen misye vini. Epi dyab la pral di w kòman pou touye misye, si se ou k ap pike l, sa pou w fè, kisa pou w fè. Li di m li menm se dènye pwen an li bezwen. M di dènye pwen an? M di dènye pwen an ou p ap janm gen mari ankò non. Li di wi, m pa gen pwoblèm. M di dènye pwen an, ou di wi, li di m wi. M di dènye pwen an wi, li di wi. M di pa gen pwoblèm. M ale m mennen manzè ay fon kontra avèk dyab ou tande ki rele Danmbala a. Lè nou rive, m antre nan gwòt la, paske la se pa blag li ye, se nan kay dyab la m antre avè l menm, nan kay dyab la m antre avè l. M frape, yo ouvè pou mwen. Kondisyon m te ba manzè, m di, kay dyab la pou antre, w ap bezwen yon pye bèf nwa devan, yon boutèy san bèf, yon boutèy diven wouj. Paske premye lanmen l ap ba ou a, depi w kite men w kole ak men l, l ap souse san w an plas. W ap tou ret nan gwòt la. Premye lanmen li lonje ba ou a, pran pye bèf devan, lage nan men l, epi l ap vale l. Dezyèm men an ba ou, bay boutèy san bèf la. Anpi menm kote ou fin bay boutèy san bèf la, anpi debouche boutèy diven an, vide devan l. Anpi kounye a li pral kòmanse gwonde, pandan kèlke segonn, li pral kòmanse pale avè w. Lè sa a, se yon kesyon de fas pou fas. E pa rele dyab nan tèt moun vin fè koken, me dyab la me ou. Li ba manzè kondisyon. Tande byen wi, yon moun ki anvi rive anvan lè. Tande sa k Si w wè n sòti byen konsa, se pa lòt moun k ap jere n, se Enjenyè Frandlin. E m ta renmen apre w fin tande temwayaj sa, se pou w satisfè ak sa Bondye ba ou. Paske pafwa moun nan konn chèche, sa li chache a vin twòp pou li. Gen moun Wanament la ki gon bagay ki twòp pou li. Ou konn sa. Gen ki gen twòp, yo anvi remèt li. Yo pa kapab non papa. Sa m ap di w la m konnen l wi. Kounye a kòm li te di m dènye dimansyon an, kòm m mete anfas dyab la, dyab la pale avè l, li chita, gen yon seri de chèz ki fèt an wòch, li chita, dyab la pa bò isi, mwen m nan kwen bò isi, epi li pwopoze dyab la kondisyon. Dyab la di l men ki kondisyon ki genyen. Dènye kondisyon an, w ap vin avèk mari w la pou sakrifye l, Epi se mwen menm k ap mari w. M ap plen kay ou lajan chak jou. Lajan w vle a. Si se dola, si se ewo, si se pong, si m pa konnen, nenpòt lajan l ye a. E n ap ankese l ba ou pa stòk. Men se mwen k ap mari w. Ou p ap ka deplase san mwen. Lè w anvi fè lanmou, se avè m pou w fè l. E ou pa gen dwa pale avè yon gason menm pou yon segonn. Se jere afè magazen w, jere afè lajan w, woule machin ki fè w plezi, men afè relasyon avèk fanm, avèk gason, sa fini. Malgre yo esplike manzè bagay la konsa, li tèlman renmen lajan, li vin nan fènwa, li dakò. Li siyen kontra. Menm kote li siyen kontra, dyab la lonje men l nan yon espas. Li di pran yon valiz nan valiz sa yo toujou, al avè l. Lè w rive, li di, w ap depoze l nan yon chanm. Ou prepare tou de blan. Epi nan 22 jou, w ap vin avèk jèn gason sa a m wè w ap okipe a, se li w ap bay nan kontra. Epi apre, m ap di w sa pou w fè. Vrèman, manzè ale, m pa konn ki pawòl li ba jèn gason an. Li abiye misye byen chèlbè, li met misye sou machin li, epi paske se li ki bòs misye. Li deplase a misye. Vini l vini, yo dòmi lakay mwen nan aswè, nan demen vandredi, n ap pral mennen misye ale pou sakrifis la. Men misye pa janm konnen si se vann dam nan vin vann. Nou dòmi nan aswè, misye bwè, nou manje, nou gade fim ansanm, nou bay blag, m ay vire nan vil la a misye pou m moutre l vil la, misye kontan wè vil Ench, mache, dam nan la tou, l ap fè foto, l ap piye sou dam nan, konprann? Demen si Dye vle se dènye jou manzè. Lè sa a, makèt Ebenezè nan vil Ench, te gen sinema ladan l, te fenk ouvè. Lè sa a, tout moun se moute nan sinema. Lè w moute anlè a, li fri, se gran ekran. Li mennen misye la nan jedi swa pou misye al gade sinema, fim ki fenk vini. Se piye misye ap piye, misye ap fè postè. M chita nan yon kwen, men m nan figi m ap reflechi. M ap gade ki sa k lòm nan. Bèl plezi misye santi li nan yon anbyans, epoutan demen si Dye ve se dènye jou misye. Demen maten, lè nou pral fè wout la, nou leve nan maten, m wè misye yon ti jan tris. Dam nan di misye, sa w gen w tris la? Ou pa manke lajan, ou pa manke bwè, nenpòt sa w bezwen bwè la, di m li m voye pran l pou ou, sa w vle manje m ba ou l, m wè w tris. Misye di m fè yon move revelasyon. Li di mete revelasyon nan de kote, nan mizè nou kwè konsa wi, e revelasyon, ou reve manman w ap mande charite. L ap pran misye nan wout, l ap dekoupe misye. O menm si manman w ta gon kwiy nan men l, depi w te ret avè m la, m ap retire kwiy la nan men l wi, ou reve papa w ap mande charite. L ap dekoupe misye nan wout. Misye di non cheri, e pa manman m k ap mande charite bagay. Men m fè yon move rèv. Li di non, depi w fè move rèv, manman w k ap mande charite. Ou pa ka avè m, tout sa w bezwen m ka ba ou l, w ap fè move rèv. E lespri w ki dakò ak mizè. Aye, l ap rabat misye. E vrèman, misye di, bon, antoulèka nou ba sa vag. Kounye a misye reziye l, misye fòse mete yon jwa sou kè l pou l satisfè bòs li. Paske, ou pa, bòs la pa dakò pou w fè vye rèv. Kounye a reziye w. Li mete misye sou machin. M chita bò kot misye, n ap bay blag, n ap prale. Misye kontan, l ap gade zòn nan, li di, o, zòn nan bèl, bagay sa yo, n ap prale Basen Zim. Misye di, monchè, lè m ap retounen ankò, patnè, m gon ti sè m avè yon lòt frè m, m ap vin avè l pou m ka mennen yo wè bèl bagay sa. Nan kè m m di, misye, ou p ap tounen. Yon dènye vwayaj w ap fè la. Ou konn sa ki pi dwòl nan lemonn? Labib di sa, men gen moun ki pa konprann li. Labib di se anven lòm reve le pwogrè san Kris. Moun k ap reve pwogrè san Jezi se moun k ap reve anven. Paske ou pa ka fè pwojè pou demen san Kris. Ou pa ka fè pwojè, ou pa konn sa k pral pase w talè, sa k pral pase w aswè a. Ou pa ka di demen se ou pral fè tèl bagay. Te m di w byen, se Bondye sèlman lè w gen Bondye nan lavi w, dyab pa ou ka pwograme lè sa, paske avni w garanti. Men lè w pa gen Kris, ou pa ka fè pwojè non frè. Misye di m l ap vin avè ti sè l, ti frè l, lè l ap tounen la, m ap priye Bondye pou m gen nan gon machin, pou m ka vin eksplore bèl bagay avè yo. M di misye l ap bon anpil wi, m kore misye. Men kè m pa fin kontan lè m wè jèn gason konsa pral disparèt sou kontra dyab, malgre m t ap travay a dyab, sa pa t fè m plezi tou. Nou rive a misye. Lè nou rive, misye di cheri, oh, e la k Basen Zim nan, misye ap fè foto a ti kamera l, bay. Lè sa telefòn potko an vòg konsa, se ti kamera k te genyen. Ou konprann, ti kamera bagay nimerik yo, nèg la pa ta ti kamera, li potko gen telefòn konsa. Misye te gen bèl ti kamera li nan pòch li, ou konprann, pandye sou kote l, l ap fè foto, l ap pran ti bagay. Epi lè l rive, fi a di, cheri, ou fin pran foto? Degaje w pran tout foto w ap pran yo. Nou pral antre. Misye di, antre ki kote? Li di, m pral fè w gade anndan gwòt la. Misye di, bagay fè nwa sa, li di, oh. Li di, bon, mwen k fanm m antre. Bay mande mesye a pou wè non. M di, oh, manzè antre byen fon la, li gade tout bagay. Li di, ah, depi madanm mwen antre, m ap antre gade tou. Bay. Epi vrèman, fi a mete misye devan mwen, m dèyè nèt. Dam nan nan mitan, li antre a misye. Rive l rive a misye, sèlman li parèt, yo mete misye chita yon kote. Kote misye chita, li tou anestezi, li kòmanse pèdi bon sans li, paske chèz la prepare pou sa menm. Depi li chita, misye tankou se yon nèg ki pran piki anestezi, misye pa konn anyen. Epi dyab la parèt, li ba manzè yon jilèt, li di fon kwa nan fwontenn miche pou li. L ale li fon kwa nan fwontenn miche, li di tape dwèt ou nan fwontenn miche, tape san an nan lang ou. Vrèman, misye chita, misye anestezi, misye pa ka fè anyen vre. Li pran jilèt la, li krap, li krap, anpi li pran dwèt li, pap nan fwontenn miche, anpi li mete nan lang li, anpi dyab la di, kounye a ou goute san misye anvan m, nou la pou menm bagay. Li fè manzè goute san anvan, anpi li di manzè ou mèt chita la, epi rapidman, dyab la plonje sou misye. Devan dam nan, li manje l. San kondisyon li. Ap manje misye moso pa moso. Kote li chita sou chèz. Se yon gwo koulèv li ye, gwo nèg. Fal li ap sot la rive la, epi tèt li gwo, danbala a vrèman gwo. Li ka manje 10 moun ansanm. Li manje misye an plas, menm zo yo li vale. Devan manzè, li manje misye plat. Anpi li di manzè kondisyon an. Li foure men nan yon mamit li gen, li ba manzè yon ze poul. Li di ou pral ak ze sa. W ap make non m sou li, Danbala. Anpi li di make vyèy daj. Paske dyab la pa ka, menm li pa ka di w ki laj li genyen. Li di make vyèy daj. Li fè make, anpi li di men w ap prale avèk sa. Ou pral fè yon pelerinaj pou mwen. Li di se avèk pelerinaj sa a, m pral kòmanse ba w kontra pou m ba w. Li di w ap pran ze sa a, w ap mete l nan koton, w ap foure ze a anndan devan w, w ap mete yon kilòt ki sere, w ap mete yon rad ble e blan, w ap itilize yon mouchwa ble e blan, w ap mete yon makouti ki gen divès kalite mouchwa akote l, w ap gon kwiy nan men w, ou pral fè pelerinaj nan tout pye sen yo pandan 21 jou. Ni piga w benyen, ni piga w bwose dan w, ni piga w retire ze a devan w, ni piga w jwenn ak dlo pandan 21 jou. Li di sa se premye eprèv la. Li di aprè 21 jou, w ap tounen pote ze a ban mwen avèk tout lajan pelerinaj yo, tout kote w mande charite, e w ap gon chante pou chante. Se pa pòv ou pòv ki fè w ap mande, se relasyon gwo lwa w ap chèche nan tout pelerinaj yo. Se sa pou w ap di. Se yon bèl grimèl, gran wotè, bèl fanm. 21 jou san benyen, san bwose dan, san fè twalèt, pou ze a anndan vant li. Lajan. M bezwen lajan pou m viv wi, men nan bon kondisyon. Dam nan dakò tout bagay sa yo wi. Li fè 21 jou a vre. Lè manzè tounen kounye a li vin kote m pou m moute avè l Basen Zim. M gade manzè, manzè se yon grimèl, manzè vin nwè. Paske w konnen 21 jou, l ap fè pelerinaj, li pa benyen, li gon sandal fant zòtèy nan pye li. Ou konprann? E si l ap sot la, li pral nan yon lòt vil, li pa ka moute machin, se a pye pou l pran l. Pou l fè 21 jou a. Epi lè manzè vini, epi manzè di m, nou pral moute wi. Epi nou moute Basen Zim. Lè l rive devan dyab la, dyab la kontan, dyab la ri. Epi dyab la fè l retire tout rad pelerinaj yo sou li. Epi dyab la lage yo nan yon kwen. Epi dyab la fè l retire kilòt la avèk ze a. Lè l retire kilòt la, m fè ha, m kouri, m al kanpe lòt bò. Bon, m oblije, mezanmi, 21 jou. M retire kò m, m al kanpe lòt bò pou yo negosye. Li rale ze a. Li lage ze a nan kivèt la, peng! Epi ze a tounen yon ti koulèv. Apre ze a tounen yon ti poul de bèk, kat pye. Ze a tounen divès kalite bèt. Epi li vin tounen ti koulèv la ankò, li plwaye l nan mouchwa, li di manzè, men sa se mwen. Li di, w ap ba l manje patat, lèt, oswa fwa. Paske baka a se sa l manje menm, nenpòt baka yo fè a. Li di sa, m fè ou fè l avèk espri pa m, e li kouve anndan w, se ou sèl l ap konnen, ou p ap ka fè anyen san li. Ou nan magazen an, l ap la. Ou nan machin, l ap la. Ou nan fineray la, l ap la. Ou nan maryaj la, ou nan fèt la. Men m ba ou l, al avè l. Manzè pran l, li plwaye l, l ale. Li di, wè jan w wè l la? L ap sèvi yon mari pou ou avèk espri pa m, epi l ap sèvi yon dilè k ap mache ranmase lajan pou ou leswa. Chak swa, w ap jwenn kantite lajan ke se la chak jou, ou p ap konn sa pou w fè ak kòb ankò. Men, w ap ret avèk kondisyon sa a jiskaske w mouri, paske li p ap ka gate ankò. Li bay yon ti koulèv piti. Tande byen. Li fè yon bifèt, li mete ti koulèv la. Pou l ap bay patat a lèt, l ap bay fwa kri, fwa bèf, fwa kabrit, fwa nenpòt fwa. Li mèt te fwa chen, fwa moun. Depi se fwa. Lè pou ti koulèv la vin gen yon mwa, li longè ponyèt. Lè ti koulèv pwente nan 2 mwa, kounye a ti koulèv vin majè, kounye a koulèv vin men lajè, li vin men longè. Kounye a koulèv la se li k mari l. Lè koulèv la pral batize manzè, pou la premyè fwa, manzè te konnen sèl manje nan bifèt la. Lè koulèv la kòmanse ka plwaye kò l, kounye a yon jou swa, pandan manzè kouche, koulèv la moute sou li, li plwaye senti l, epi koulèv la foure tèt li anndan vant manzè. Se la eprèv manzè kòmanse. E m pa byen di w se yon koulèv. Manzè ap bay san, li gen enfeksyon. Epi chak jou, koulèv la, se fè nwit lan ap rantre soti anndan vant manzè. Pou lajan. Manzè pral nan magazen, koulèv la plwaye nan tout kò l, li foure tèt li nan mitan tete l, epi w wè li men gwosè, epi koulèv la anba rad li la. Kounye a la, li tounen kote m, li di, a, jan bagay sa ye la, mwen si m te konnen e konsa bagay la t ap ye, m pa t ap pran l. M di mwen menm, wè, pandan w ap pale avè m nan la, m pa ka di anyen pou ou. Si w vle moute, ay kot dyab la ale. Men yon sèl bagay m konnen, depi w moute, se sa w ay di, l ap kase kou w anlè. Manzè di, men jan m ye, m di, men. Li di, men m ap mouri anvan lè, m di, men bon, ou konnen mwen m pa konnen. Se ou ki te di dènye dimansyon an pran yon bezwen. Se li yo ba w. M di w manke kòb, li di mwen menm, m wè anpil lajan andedan mwen pou jan bagay sa ye la mwen, pito m te rete san 5 kòb. Mwen m bat nan m bat mwen, mwen bay la tout jounen andedan vant moun, m ap bay san, m fè enfeksyon, m pa ka fè yon pa, li anba tete m la, l ap joure. E toutan manzè ap plenyen yo, koulèv la pran ke l, li pase nan dèyè manzè, l filange dèyè misye, manzè l chire l. Pandan l ap joure a, epi li chire dèyè l. Tout dèyè l plen san. Li di, wi, men l ap chire dèyè m pandan m ap pale l mal wi. Depi m pale l mal, li koupe dèyè m. Manzè vin nan lanfè kounye a. Manzè woule machin dènye dimansyon se vre. Manzè gen bèl biznis se vre. Men manzè vin tounen yon eskèlèt vivan. Paske li pa gen lapè. Li pa ka dòmi leswa. Koulèv la ap bay pwoblèm. Koulèv la ap bwote lajan mete la. Epi manzè nan magazen manzè. Koulèv la e vòlè bagay nan lòt magazen. E gade, gade bò sa a vann tout jounen an. Lè l leve nan demen maten, jwenn bò sa a plen ankò. Chanm kay ap plen kòb, magazen ap plen machandiz, koulèv la ap vòlè machandiz, l ap vòlè lajan. Men, la, w ap bay sèvis tou pou travay sa yo. Manzè vin rive yon lè, manzè di m, bon, m pa wè sa m fè ankò, pwen an twòp pou mwen. Koulèv la vin ap pi gwo de jou an jou. E mwen, m santi koulèv la genlè l ap manje anndan vant mwen, paske chak mwen antre anndan vant mwen, lè l soti, m bay anpil san. Li di sanble l ap manje anndan vant mwen, mwen menm. Bagay sa a, m vle remèt li. M di non, ou p ap ka remèt li. Paske baka a, se ou k kale l, se ou li konnen kòm manman. Ou manman l, ou madanm li. Se ou k kouve l. M di dyab la te mande w kondisyon, ou te fè l. Se reziye w. Men men tande non. Manzè kite Pòtoprens. Li vini la fèmen kay Ench. Tou pre kay mwen. Manzè vin pa vle al nan magazen ankò. Malgre li pa al nan magazen, Koulèv la nan kò l tout jounen, se bwote lajan met nan kwen an. Tout anba kabann se lajan. Tout chanm kay se lajan. Paske li menm li pa gen lòt bagay l ap fè, sèvis lajan. Paske moun sa p ap ka viv 4, 5 an, ni 2, 3 zan. Se yon moun k ap kay mouri pouri. Paske koulèv ap antre andedan vant yon moun. L ap pete andedan vant li. L ap bay enfeksyon, l ap bay doulè, l ap bay tout sòt de maladi. Wi, l ap gen anpil kòb, se vre, men lavi vin trè kout. Manzè vin ap mache, l santi sou moun. Malgre li rich, men l santi. Ou pa ka pran sant li. Li mèt desann machin nan la, se pou bouche nen w. Li gen bèl rad sou li, se vre, men l santi. Paske koulèv la toujou sou li. Epi gon lè, tande byen wi, malgre tou. M ta renmen w tande sa wi. Manzè pa gen sa l ka fè menm. Paske koulèv la vin gwo, tèt li vin men gwosè. Kounye a lè manzè mete rad, li oblije mete rad ki boufi. Yo panse se gwo tete li genyen, m'en se tèt koulèv la ki vin gwo nan mitan lestomak li. Plwaye l depi nan senti, plwaye tout vant li. Epi met tèt la la nan mitan tete l la. Lè l vle souse tete, li souse tete. Lè li pa vle, li kite tèt li la. Manzè vin tris, manzè vin tounen yon skèlèt. Tande byen sa m pral di w la la. Se sa k fè si levanjil pa preche, gen twòp moun ki kondane. Tande lapè Bondye avè w. Se gen moun se levanjil sèlman, sèl Bondye k pou desann an pèsòn pou l delivre l. M pral di w sa k pase. Gon kwazad ki vin fèt nan vil Hinche. Misyonè yo, yo pa rete sèlman nan kwazad la. Lajounen, yo mache de pòt an pòt, baryè an baryè, frape pou pote priyè ale, ofri moun Jezikri kòm sovè. Manzè kòm se yon gwo kay, te fè yon gran lakou ki gen gran baryè. Epi pandan moun yo kòmanse ap frape de pòt an pòt, de baryè an baryè, epi ay tonbe sou baryè manzè a. Lè yo frape baryè a, manzè parèt, manzè ouvè. Yo di se yon gwoup misyonè entènasyonal, entè-legliz, Bondye voye chak ane nan vil sa a pou vin bay Jezi e pou libere moun ke dyab kenbe an kaptivite. Manzè di moun dyab kenbe an kaptivite, li di wi. Li di nou rantre. Li ouvè baryè a, li di yo rantre. Lè yo rantre, mwen menm m t ap pase, epi m wè baryè a ret tou ouvè, anpi andedan an anvayi ak misyonè. Men sèl sa m konnen, baka k sou manzè a, li gen kapasite pou li kase kou plizyè nan yo. Paske depi li deplwaye soti sou manzè, se aksyon l pral fè sou pèp la. Epi menm kote a, manzè ap pale kounye a m vin kanpe nan kwen baryè a. M ap swiv nan tou pou m wè sa k ap fèt la. Manzè di moun yo, mezanmi, m s on moun, m se enfant de la promesse. Paran m fè m legliz, men yo te voye m lekòl Pòtoprens. Mwen vin enfliyanse pa zanmi, mwen kite levanjil. M antre nan dyab, m ay pran kontra, m abandone fanmiy mwen pou lajan. Papa m se pastè, manman m se dyakonès. Li di jodi a, manman m ak papa m pa konn sa m ap regle, sèlman se magazen, se bèl kay, se lajan, se sa m te anvizaje. Li di jodi a m pran nan trap. Li di nan trap sa m pran, m pa wè sa pou m fè. Men kòm nou di Bondye voye nou pou nou libere moun ki antrave, ban m montre nou. Anpi li chire kòsaj la. Lè manzè chire kòsaj la, se lè sa moun yo sezi, yo wè manzè gon koulèv sou li. Koulèv la deplwaye yon premye may, anpi li met tèt li deyò konsa l ap fè moun yo sa. Kounye a se lè sa a gwoup misyonè sa a mete manzè nan mitan. Kounye a yo kòmanse rele Jezi, lage dife sou baka sa a. Lapè Bondye avè w. Legliz tande byen, manzè kanpe nan mitan, m ap swiv sèn nan. E se yonn nan bagay tou ki fè m vin gen plis lafwa nan Bondye, ki fè lè m ap preche, m pa gen anyen m pè, paske Bondye pa gen batay li pa mennen. Paske m viv sa. Baka, tout ap di le sang de Jésus. Anpi l ap deplwaye manzè. Paske lè pou plwaye depi anba, rive anlè, se yon gwo koulèv. Tout ap pwononse le sang de Jésus. Li vin rive yon lè, li pa ka sipòte dife a. Li deplwaye manzè nèt, anpi li vole atè. Plap! Anpi li fè yon gwo plo wotè sa. Anpi l ap bat pou li file sou moun yo. Anpi moun yo di, o non de Jezi, nou minote w kanpe la. Lapè Bondye avè w. Yo di, jodi a, ou konnen lè li deplwaye fi a, kote l plwaye pandan plizyè tan an, li tou blanch, li fè kal, Kò fi a vin rente. Epi fi a vin tankou yon moun ki kokobe, paske jan li sentre fi a, sa vle di fi a nan soufrans maten, midi, swa. Men malgre sa, la compassion de Dieu ale pi lwen. Bondye pa gade, ou konn sa Labib di? Bondye pa gade, byen si nan 1 Korentyen, vèsè 17, byen si. Li di Bondye pa teni kont de tan inyorans nou yo. Men sèlman, lè w vin aksepte Kris kòm Sovè e Senyè, gras li ap kouvri tout tan inyorans yo. Paske Bondye se ou l ap tann, li pa gade sa w fè a. Manzè kanpe m ap swiv sèn nan, koulèv la atè a. Lè dam nan gade vre, li wè koulèv la ret atè a. Li pa ka vin sou li ankò. Li pa kay sou pèp la. Anpi li kouri voup, li antre nan mitan moun yo. Anpi li di moun yo, mezanmi, degaje nou ak koulèv sa paske m pa ka sipòte. Kounye a gon sè levanjil ki pase k al sou koulèv la. Li di m pral ba w dife. Li di dam nan, ou gen gazolin la? Dam nan di wi. Li kouri antre andedan la, li nan yon dèlko li te genyen, li debouche tib la. Li pran gaz, yo vide gaz sou li, yo pase alimèt lage sou li, tankou se dlo frèt. Chak alimèt yo lage sou koulèv la, li kale je, li gwonde, anpi alimèt dife a etenn pou. Anpi gen yonn nan yo pran lapawòl, li di non, konba sa a pa ka fèt chanèl. Se yon konba espirityèl li ye. Lapè Bondye avè w. Yo di nou p ap pase alimèt sou li ankò, nou mande tout moun ki ansèkle la yo, leve men nou anlè, lage dife sou li. Anpi yo leve men yo anlè, yo di yo, o non de Jezi, dife, dife fè. Legliz, sa se premye gran mirak m wè atravè tout sa m ap di w la yo. Sa se premye gwo mirak ki fèt devan m, ki te kòmanse fè m gon dout sou Satan. Ki te kòmanse fè tou, nan tout enfliyans ke m te genyen, lafwa mistik mwen vin redwi. Paske si m wè baka sa a ka kanpe an plas, menm yon kout dan li pa ka fè sou yonn nan moun yo, jiskaske yo boule l tounen pousyè. Lafwa mistik mwen te redwi. M pa t vle fè gran entèpelasyon ankò. Gen bagay ki pa twò enterese m ankò. Paske sa m te wè a, li te ban m pwoblèm. Enben w konnen manzè libere. Manzè libere, li remèt, li kite magazen li kraze. Gen bagay li fè moun kado, lajan li gaspiye yo. Manzè retounen nan plas li, l al jwenn papa l pou l al rekòmanse a Si w wè n zewo. sòti byen konsa, se pa lòt moun k ap jere n, se Bondye fè l gras Enjenyè kanmenm. Fredley. Bondye fè l gras kanmenm. Men kontra l te pran an, kontra a te terib. Li t ap mouri. Si levanjil pa t preche, pa t gen misyonè k t ap mache, nou pa konnen kòman sa t ap fini. Men erezman, Bondye fè plis. Bondye gen plis konpasyon pou nou ke dyab. Dyab pa renmen lòm. Se Bondye ki renmen lòm. Kanpe sou pye w, pral fè 9 è. Kanpe sou pye w.